Gyèt, man, fanm nan di l renmen m, li renmen m. E m pa konn kisa ke pou m fè. M pral poze manzè kesyon pou m konnen kòman fè l renmen m konsa. Za chérie! Vin pale w mon amour. Men wi bebe. Chita kot mari w chouchou. Jodi a nou pral pale bebe. Genlè w t ap dòmi bebe? Non, m t ap ranje yon bagay anndan. Di m kòman w pase jounen an tèt la fre? Trè byen, a ou mande m afè dòmi. Tèt chaje bebe. Chouchou kisa w konnen m ap di w la? Èske w kwè w renmen m vre? Oh! M fè tout tan sa avè w epi m pa renmen w? Dja! Èske w kapab di m ki pi gwo sakrifis ou fè pou mwen cheri? Si w renmen m? Pi gwo sakrifis m fè pou ou cheri, m fè 3 mwa m pa janm manje. Ah! E mwen menm cheri, ki pi gwo sakrifis ou fè pou mwen? Chak jou w ap di w renmen m. Bebe m fè gwo sakrifis pou ou wi cheri. Ki sakrifis menm? Cheri, pi gwo sakrifis ou fè? Mwen di w m renmen w pandan se tan m pa renmen w vre. Bebe, e pou ale, se jwèt wi m ap fè avè w chouchou. Mèsi cheri.